retounen l a lavi sou entènèt la. Ok, li jis itilize m, ki pa yon bagay mal, ok. Se pa premye fwa yon moun, se yon figi piblik mwen ye, ok, m ka toujou al yon kote nenpòt moun ka filme m. So yeah, m tande dam nan, m te gen yon apèl guys, m tande dam nan kontinye ap pale, m pa konn kisa ki dèyè tèt dam nan ok, m pa konn a ki entansyon dam nan ap fè sa l fè a. Mwen menm, jan m te di an, m pa gen pwoblèm, m ka toujou al yon kote ok, yon moun filme m, se yon figi piblik mwen ye, kounya sa pral depann nan ki kontèks, ou konprann sa m di w la? Ok, ou filme m, pa gen anyen nan sa, ou konprann? Kounya la sa pral depann de kisa ki dèyè filme w filme m nan, ou konprann? Jiska mentnan, m te pran bagay la senp. M te pran l senp tankou yon bagay nòmal, malgre m te monte reponn li, n ap wè m pa t fache, ni pou m al rive nan yon nivo pou m ap derespekte fi a, pou m ap joure fi a, ok? Malgre m tande tout live li ap di m joure l, m swete l ka pwouve kote m joure l, paske mwen menm m konnen, wè epòk sa pase a, mwen menm m se yon moun ki gen rankin anpil, anpil, anpil guys. Pe enpòt sa yon moun fè m, li toujou la, menm ke w m ta pale avè w, but sa w fè m nan m sonje sa w fè m, ok? Lè, wè lè m reponn dam nan m te ka chwazi ret sou silans mwen, mwen menm, mwen menm sa m konnen an, on moun ka, ou kab kraze kòl a si m di w m p ap ba w enpòtans, m p ap ba w enpòtans, m p ap reponn ou. M reponn dam nan jis pou m montre ok, wè m fin reponn li sa fini, m jis klarifye sa t ap fè on tole, m monte m fin pale m fini. Nan fen mesaj sa, lè, mesaj m te pote, m t ap fè pase a lè m te monte pale avè l la, m sonje m di fi a, ekskize m wi si w wè m pale avèk ou konsa, ou konn poukisa m pale avèk ou konsa? Pou m montre w ke sa w fè a mwen menm m te ka fè l but m pa ou menm, m p ap janm fè sa w fè a. Ou konprann? Akoz ke w pale de mwen, nòmalman mwen menm m pa moun ki konn jije moun sou ni abiman yo, ni koulè po, whatever. Mwen menm e tankou m ap viv nan mond pou kò m. M di kòm ou fè l, ou wè m rale pwen sa pou m montre w sa w fè a se pa sèl ou ki te ka fè l. M wè dam nan vin la avèk yon lòt istwa guys tape ekran nou paske m vle plis moun nan live la pou plis moun ka wè live la pou m anvan m touche pwen ki pi enpòtan nan live la paske m pa konprann wout dam nan vle fè a si se wout sa l vle mwen menm m konnen m ka fè l avè l ok m ka fè l avè l paske mwen menm m konnen m vin sou entènèt la m poko janm wè on jou kote bèl anfan pase nou wè bèl anfan ap takinen on moun ok. Gen ok bèl anfan gon ti istwa on plezantri sou tiktok la ok kote ok nou tap jwe fim ok jan nou pranl jan tout moun toujou ap dil la ok gon plezantri sou tiktok la se ok moun ap fè grimas a lòt nou gentan wè de kisa map pale m pa bezwen reveye le pase men ou pap janm wè bèl anfan on kote kòmsi ki kanpe ki pral denigre on tiktokè oubyen ki pral pale mal de on moun non m pa jan de moun sa. Parkou m sou tiktok pa gen pale lèd a moun oubyen map joure on tiktokè parèy mwen, map denigre on moun, map desann li, map dis, map dat. Ok banm met ou. Talè. Ou moderatè sou paj sa mon pote. Ou moderatè, ou gen tout aksè. So ya guys, woy. Yon bagay la k ap fè m mal. Tape ekran nou guys, tape ekran nou guys. Tape ekran nou guys. Non, pap gen lig aswè a, se poutèt sa mwen monte live, ok? Pap gen lig aswè a. Ya, paske mwen, avan m touche pwen enpòtan yo, m bezwen plis moun la, m pa, nou konnen m pa, nou konnen kont sa, live la pran tan pou l monte. Ta pral sinyale w? E pa kounye a w ta pral sinyale w, se sa k ban m pwoblèm. Le fè ke w ekri nan pwòp gwoup la paske ou t ap moutre mesaj yo, tout mesaj sa w moutre a, tout mesaj sa w ap moutre la a, men ni, se yon moun ki anndan gwoup la, yo rikòde yo voye ban mwen. Wè, ou anndan gwoup la, w ap mache moutre nimewo moun grenn pa grenn anndan gwoup la. Ou itilize menm pwòp tèt ou, ou pran, ou ekri sou gwoup la, ou di se mwen menm ki ekri a pwòp men m al sinyale paj ou pou moun ka vin sinyale paj mwen. Enben men paj la, yo sinyale l vre wi. Li under review m pa wè l. Ok, ou mèt chèche paj mwen an la, ou pap wè l. Pa bliye, lè w fin sinyale lòt la ou fè yo pran l, vin pran sa tou. Pou wè chatiman Bondye gen pou l tonbe sou ou. Li gen pou l tonbe sou ou, konn poukisa? Paske mwen menm, mwen pa janm anmède moun nan TikTok. E m pa kè. Ou wè m ap kriye, m pa kriye paske sa w fè a, tankou li fè m mal. M kriye paske m wè chatiman sa k ap tonbe sou ou a, l ap twòp pou ou. E apre chatiman sa tonbe sou ou, tout moun pral vin kont mwen wi. Y ap di se, y ap vin nan bouda m. Men se pa mwen non, chatiman Bondye. Paske pakou m pa pakou w. Tande sa m di w? M p ap vin la pou m eksplike vi prive m sou rezo sosyo, men pakou m pa pakou w. Sa ka rive ou menm, ou te gen chans ou jwenn yon vye Biden. Ok? Ou jwenn yon vye Biden, ou jwenn yon Nicaragua, ou antre ladan l, mwen menm pakou sa se pa pakou sa m fè. Ou tande sa m di w? M p ap vin eksplike vi prive m sou rezo sosyo pou moun jwe nan sansibilite m. Ou konprann sa m di w la? Men cheri, kwè m si w vle. Kwè m si w vle. Wè m te pran bagay la. M te pran bagay la kòmsi pou yon senp bagay. M te pran l pou yon senp bagay. M pa vin, ou di m lèd, m pa kè, m trip avè l, m trip sou tèt mwen. Se lè m wè w kontinye. E sa k pi fè m mal, m pa t ap janm monte live sou dosye sa ankò. Ou konn poukisa m monte live sou dosye a? Se paske kounya la ou pran m pou fè m pase tankou m mechan, pou di se mwen m di moun al sinyale kont ou. Pandansetan se ou k antre nan gwoup la, w ap montre l nan live ke w antre nan gwoup la. Ou menm ki ekri mesaj la w di moun al sinyale w nan lide ke pou voye moun al sinyale m, tankou pou fè konnen se mwen ki te di m pral sinyale w pou yo ka al sinyale paj mwen. Paske w di menm jan w gen moun ki renmen w lan, m gen moun, ou, menm jan m voye moun al sinyale paj ou, ou gen moun al sinyale. Or ke ti gwoup tapotaj la m fè l, m fè l pou moun ki renmen m yo, m di moun yo, m fè gwoup tapotaj la jis pou lè m fin jwe. Nou gon pakèt nan nou k gen level 0, depi nou pase anba yon live, sitou lè n ap, si yon moun ap fè yon bagay n ap defann mwen, tout moun ap di nou level 0, level 0, m di tout moun mwen yo, m ap retire nou nan level 0. Depi m fin jwe nan Ligue des Champions, m di m ap moute 10 moun sou live la. Pou m voye kado sou yo 10 moun level 0. M di chak jou m ap fè l. Se nan entansyon sa m te kreye gwoup. Ok? Se nan entansyon sa m te kreye gwoup la. E gwoup la pa la pandan bagay sa yo pase. Gwoup la te deja la. Li te deja la. Ok? Kòm ou anndan gwoup la, si konsyans ou pa repwoche w, kòm ou tèlman konn sa w ap fè a, si w anndan yon gwoup ou wè jan gwoup la ap pale, chak tan m voye yon mesaj nan gwoup la, paske w anndan gwoup la. Si tout fwa se mwen ki te di ann al ripòte w, ou wè nimewo m, ou wè ou tande, paske m voye voice nan gwoup la, m kominike a moun ki renmen m yo. Si m voye voice nan gwoup la, m kominike a moun ki renmen m yo, sa vle di ou pa wè nimewo m, ou pa konn vwa m sou TikTok? Ou pa wè nimewo m nan? Wi ou wè nimewo m. Poukisa w ap di moun sa ki di ann al ripòte w la se nimewo m? Hein? Se sa k fè m mal. Ou konnen, se pi gwo bagay lè yon moun ap fè w parèt pou yon mechan. Tankou, m pa konn nan kont a fi an, m pa gen pakou avè w sou TikTok. Ou fin di m lèd, sa pa regade m, tankou m pa bay sa tèt mwen. Sa pa ban m pwoblèm, m pa kache di nou. Pou moun k ap ekri m, y ap di, kòman w fè? Gen moun ki menm ap ekri m, ok, si w vle nou fè tèl bagay la. M di non, pa gen anyen. Paske li bon lè moun ap pale avè w, okontrè, se pi popilarite m l ap ogmante. Konsa chak jou m ap di moun. Tèlman gen moun nan antouraj mwen bagay la pote yo nan tèt. Chak jou m ap di yo sa. Kounya mwen menm pou m ta osi enbesil, menm ke m ta pral fè yon gwoup, m ta pral di ripòte w. M di w sa deja m pa mechan menm jan avè w. Ou panse sou pwòp gwoup m kreye a, menm nimewo pa m tankou.